Dosye ki egziste antre Pastè Gregory avèk Pastè Malory sou koze 25 desanm kòm dat de nesans de Jezi, avèk èske yon kretyen kapab fete Nowèl sou pretèks ke y ap fete la nesans de Jezi ki te fèt 25 desanm. Anpil moun pa kwè nan bagay sa, men Pastè Gregory fè yon etid biblik avèk legliz li pou montre pa A plis B, pou montre tout, pou rale tout kalandriye ki pwouve ke Jezi te fèt nan yon dat 25 desanm. Li bay yon pakèt kontèks, li pale de yon pakèt pawòl. Se nan videyo sa ou pral gen tout verite vrèman, èske Jezi te fèt 25 desanm oubyen èske l pa t fèt 25 desanm vrèman vre. Ann tande Pastè Gregory nan etid biblik sa ki pral ba nou tout detay kote dat 25 desanm nan sòti. Ann tande Pastè Gregory. Les veilles de la nuit pour garder leur troupeau. Et voici un ange du Seigneur leur apparut, et la gloire du Seigneur resplendit autour d'eux, et ils furent saisis d'une grande frayeur. Ok. Alò, rapidman, aswè a, jis pou mete w nan kontèks, aswè a, olye se yon predikasyon, se yon etid biblik. Est-ce que ça va, chers amis? Is it all right? Ok, donk n ap fè yon etid biblik. All right. Donk, premye agiman, se sa. Yo di nan Lik chapitre 2, vèsè 8. Yo di ke nan moman Jezi te fèt, les bergers paissaient, les bergers paissaient dans les champs. Ah, sa vle di bèje yo t ap bay twoupo yo manje dans les champs. Epi men kòman agiman an pati. Agiman an di konsa ke desanm, desanm avèk janvye, se ivè an Izrayèl. Ce qui est vrai. M sonje mwen menm avèk madanm mwen, nou t al an Izrayèl au commencement du mois de janvier. Donk, lè n ale, li te fè frèt. E anpil jou, li te fè lapli. Donk, si w al an Izrayèl kounye a, w ap jwenn li fè frèt, epi w ap wè gen tandans genyen lapli. Ah, donk, jeneralman, agiman an, se ke, se ke an desanm, li fè frèt an Izrayèl. Donk, piske l fè frèt, jeneralman, lè l fè frèt, bèje pa mennen twoupo al manje lè l fè frèt. Generally, the shepherds do not take their flock to go and feed. Donk, piske vèsè a di, nan moman Jezi te fèt la, li te fè frèt. E bèje jeneralman pa mennen twoupo al manje lè l fè frèt. Donk, yo di konsa, donk, trè pwobableman, Jezi pa t fèt nan yon mwa desanm kote l fè frèt. Pwobableman, l te fèt nan yon lòt mwa kote l fè cho ann Izrayèl. Donk, m pa konnen, petèt jen, me, yon bagay konsa. Ok. Agiman sa a, pa egzanp la, m kapab fè w li l. Youn nan teyolojyen ki premye prezante agiman sa a, se youn ki rele Adam Clarke, ki te yon teyolojyen metodis. Epi men kisa misye di, if you can find the quote, li di, Et comme ces bergers n'avaient pas encore ramené leur troupeau à la maison. Donc, c'est un argument présomptif que le mois d'octobre n'avait pas encore commencé. Donk, jeneralman, mesye sa yo di, yo mennen twoupo al manje jisko mwa d'octobre. Men depi mwa d'octobre rive, yo pa mennen twoupo al manje ankò. Donk, li di, piske twoupo yo t al manje, sa vle di, kèlkeswa jan, lè Jezi te fèt la, mwa d'octobre potko rive. Donk, li di, c'est un argument présomptif que le mois d'octobre n'avait pas encore commencé. Et par conséquent, notre Seigneur n'était pas né le 25 décembre, période où aucun troupeau ne se trouvait dans les champs. Donk, sa se premye agiman. Donk, piske se te desanm, twoupo pa konn al manje le desanm. Agiman sa a, li presipoze. ke twoupo pa konn sòti an desanm vre. That flocks do not go out in the month of December, truly. Men moun ki fè agiman sa a, But those who bring that argument, li te yon pwofesè de teyoloji a Lond. That person was a theologian person in London. Men gen yon akeyològ li menm, But there's an archaeologist, kretyen tou, also Christian, ki rele James Kelso. His name is James Kelso. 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 James se te yon akeyològ, James was an yon archaeologist. teyolojyen e yon pwofesè. He was both a theologian and a professor. Men li menm li te abite a Jerizalèm. But he lived in Jerusalem. Adam Clarke te abite a Lond. Adam Clarke lived in London. James Kelso, ki te yon akeyològ, li te abite a Jerizalèm. James Kelso, an archaeologist, Epi gade ki sa l di. Look at what he said. James Kelso di li menm, James Kelso said, la meilleure saison the best season pour les bergers for the shepherds de Bethléem, of Bethlehem, c'était l'hiver. It was winter. Lorsque les pluies fortes When the heaviest, font pousser une récolte abondante heaviest rain bring a luscious de nouvelles herbes. Of new grass. Après les pluies, After the rains, la terre désertique, the once barren ground, auparavant stérile et brune, brown desert earth, devient soudain un champ de vert éclatant. Is suddenly a field of brilliant green. Epi James Kelso, ki yon akeyològ, di sa. James Kelso, an Li di, archaeologist, une said this. année, One year, alors que je faisais des fouilles when excavating à Jéricho, Jericho, à Jéricho du Nouveau Testament, at New Testament Jericho, li di, je vivais à Jérusalem. He says, I lived in Jerusalem. Je traversais cette région deux fois par jour. And I drove through this region twice a day. Et à un seul point, And at one single point, le long de la route, along the road, je pouvais voir I could see parfois at times, jusqu'à cinq bergers as many as five shepherds avec leurs troupeaux with their flocks sur un même flanc de on colline. one hillside. Et un berger restait avec son troupeau au même endroit pendant 3 semaines. And one shepherd stayed with his flock at the same point for Tant 3 weeks. l'herbe était luxuriante, So lush was the grass. mais dès que les pluies cessèrent au printemps, But as soon as the rain le stopped in the paysage spring, reprit rapidement the land quickly son aspect désertique naturel. its normal desert Et look comme once good again. comme il semble Since qu'il y a eu plusieurs bergers qui vinrent Since there seemed to be voir l'enfant Christ, a number of shepherds who décembre ou janvier came to see Christ in seraient les December or mois les January plus probables. would be the most likely month. Sa otè sa di, otè sa di mwen menm. This author says, I. Misye di konsa ke bèje yo pa t konn bèt. He says the shepherd didn't Men li know alon. their flock. But Mwen menm ki akeyològ, But I'm an ki archaeologist, sur les lieux, and I'm on the field. M pase desanm, I go through m December, pase janvye, I go through sou les January, lieux, on the sa m field, konstate, what I've researched, desanm in December avèk janvye, and se January meyè lè are the best pou time bèje for the al shepherd mennen twoupo to manje. bring their flocks to graze. Paske zòn nan nan summer, Because in the summer, nan this area, ete, in the li winter, dezètik, it is pa gen anyen pou yo manje. deserted. There's nothing for them to eat. Se nan desanm avèk janvye It would be in December and January ke genyen zèb pou yo manje. that there be grass for them to graze. Donk, sela vle di, youn nan pli gran agiman That means one of the best ki arguments souvan itilize that is often used pou di to say ke la nesans pa ta ka pase le desanm, that Jesus' birth did men not happen se in moun December. ki pa viv a Jérusalem ki fè agiman It's the sa. person who did not live in Jerusalem Moun who ki makes that abite nan argument. peyi a, The one who lived yo on menm yo wè site, tout le contraire. They said the contrary. Est-ce qu'on est là, chers amis? Are we here, dear friends? Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I said, say glory. Donk, sa se premye gran agiman. So that's the first big Sa vle di, argument. agiman sa gentan tonbe plat. That means that argument fell Paske sa flat. se moun ki pa sou les lieux ki fè agiman sa. Because this is the person who's not on the site Dezyèm who made that agiman. argument. The second argument. E petèt sa se agiman ki pli enpòtan. And perhaps this one is most important. E se ladan m pral antre an detay. And this is the one I'll go into more detail. Dezyèm agiman. And the second argument. Donk, yo di 25 desanm. They said December 25th. Se te yon fèt, se te fèt de yon dye payen. It was the Just lower the keys a little bit. It was the birth of the Se te pagan god fèt de yon deity. dye payen. It was the birth Adjust the timer, please. Se te fèt de yon dye payen. It was the celebration of a pagan god. Le 20, donk, legliz pran fèt sa. So the church adopted that Yo feast, adopte l. and they adopted it. Yo vin fè l tounen fèt de Kris. And they made it a Donk, si w gade la, pa egzanp, So if you look here, for example, Ansiklopedi Britannica, the Britannica Encyclopedia di sa, says, Ansiklopedi Britannica di, the Britannica une explication largement répandue one widespread de l'origine de cette date of the origin of this date est que 25 décembre is that December 25th était la christianisation was the Christianizing du dies soli Invicti Nati, Of the Dies Soli Invicti ki siyifi le jour de la naissance du soleil invaincu. Meaning the day of the birth of the Donk, cela veut dire, So that means jou sa, that day, se te yon jou yo te konn selebre le dieu soleil. The day that they used to celebrate the god of the sun. Epi legliz pran l, li kristyanize. And the church took it and adopted as Christianizing. Èske se vre? Is that true? Ok. All right. Ann analize sa. Let's analyze this. Chers amis, Dear friends, istwa history pa fèt nan bouch. is not done by mouth. Listwa History se yon disiplin syantifik li ye. is a scientific discipline. Li fèt sou dokimantasyon. It is done through documentation. Listwa, History li fèt is done sou dokimantasyon. through documentation. Donk sa vle di, That means depi w pral di tèl fè se yon fè istorik, if we're going to say this fact is a fò historical gen de fact, dokiman de lepòk. You have to have documents Ou tande sa m of di a? that era. Did you hear what I said? Fò m gen de dokiman fyab de lepòk. You have to have viable Paske si m pa proof of the m pa t era. viv nan epòk la, Because if I didn't m live pa that t wè, era, I didn't see m pa it, t tande, I didn't hear m pa it, konstate. I didn't research. Sèl jan m ka konnen l te pase, fò m gen de dokiman fyab de lepòk. The only way I could know it happened, I Ki have to pou have pwouve sa m di a. proof documented of what I, Èske n avè m? I said. Do you hear Paske me? m pa t la. Because I wasn't there. Donk, listwa So history, ke 25 desanm se te Dieu soleil, the history of that December 25th is the God epi sun legliz kristyanize celebration, la, and the church Christianized sou it. kisa l baze? What is that based on? Li baze sou yon dokiman. It's based on a document. E se sèl grenn dokiman sa. And this is the single document. Se sou sèl grenn dokiman sa. It is on this only Tout document teyori a nèt chita. that the whole entire theory is Listwa ke seated. legliz pran le Dieu soleil li kristyanize la, yon sèl grenn dokiman istorik. Pa gen de, pa gen twa, pa gen kat. Yon sèl Only one grenn dokiman istorik. historical document. E tout teyori a baze sou And sa. the whole theory is based on that. Dokiman sa, So that document se yon kalandriye is based on a calendar ki te sòti nan ane 354 de l'ère chrétienne. that was created in the year 345. Donk, yo rele le chronographe de 354. They call the chronography of 354. Donk, sa se kalandriye a. That's the calendar. Donk, si w gade w wè l make Valentine Flore in Deo, li ekri an laten, sa vle di Valentin, se pou fleri nan Bondye. You must bloom Ok? in God. Donk sa se te yon dokiman yon moun te ekri That was a document written pou by yon someone. kalandriye yon moun te fè pou yon zanmi l. A calendar somebody Donk made for his friend. sa se po kalandriye a This is the cover of that an calendar. laten ki sòti an 354. In Latin that was written in Kounye a, men 354. kòman kalandriye sa avanse. Here's Nan how the paj calendar came. 6 In page 6 nan kalandriye sa, In that calendar. ban m fè w gade paj 6 la. Let me have you see Nan page 6 kalandriye a, in that next calendar. picture. Paj 6 nan kalandriye a. Page 6 of that calendar. Ok? Can you find it? Ok. Paj 6, sa se kalandriye a. This is the calendar. W ap gade paj 6 ladan. You're looking at page 6. All right. So, okay, you didn't give me my picture. Okay. Si w gade nan tèt li, If you look on the top, ou wè l make It says- mensis, sa vle di mwa de desanm nan tèt li. Mensis, month of December. Epi si w desann anba nèt, And if you go all the way to the bottom, nan 20, si w desann anba nèt nan 25, I give you a picture where I underlined it. Now, it's difficult to see. Ok, si nou gade la, If you look here, Okay, can you guys project it in my back? Can you project the picture in my back? Okay, no, project the other one in my back. Okay, si w gade la, If you look here, ou wè l make 25 it says that nan kalandriye a. 25th on this calendar. Li make 25, It says 25, se 25 desanm which ke nou is sot wè December a. 25th we just saw. Keep it the way it was. Okay, 25. 25. Epi l make an laten, N, And it says in Latin, ki the letter siyifi N, natis, which means natis, ki siyifi nesans. Meaning birth. Apre sa, l make Invicti. And it says Invicti. Invicti, Invicti se te le nom pour le dieu soleil. was the name of the sun Yo te god. rele l Invicti Sol. They call him Invicti Le Sol. soleil invaincu. The unconquered Donk, gen kèk fwa yo rele l Invicti, Sometimes they gen call kèk fwa yo rele l it Invicti Sol. Sometimes they call it Invicti Donk, Sol. yo make N, They say N, natis, natis, Invicti, Invicti, ki te yon non pou dye solèy, which is the name of the sun god, CM, CM, ki siyifi Circus Missus. M pral eksplike w sa sa vle di. I'll explain what it means. Apre sa, l gen le chif women 30. And the Roman number. Donk, kalandriye a, So that se yon kalandriye de fèt is one of the ke yo te genyen nan epòk la. that they had in that time. Donk, kalandriye a di konsa ke Invicti, That calendar says Invicti, Invicti, le dieu soleil, the sun god, e nesans li, and his birth, oubyen anivèsè, or his birthday, anivèsè li, or his birthday, birthday li, his se le 25 desanm. Was December 25th. Epi kounye a yo make CM. And now they wrote CM. CM nan, CM nan vle di. CM means. Ah, CM nan vle di. CM means. Circus Maximus. Circus Maximus. Sa Circus Maximus la vle di? What does Circus Maximus? Circus Maximus se te tankou yon gwo stad. It was like a big stadium. Kote lè yo gen gran evènman. Where they had big events. Tankou lè yo gen gran evènman. Like they had big events. Epi yo fè evènman ladan. And they would have the events there. Lè nan fèt Dye Solèy. When the celebration of the sun god happened. Yo te konn fè de gran evènman nan stad. Can you give me the next picture of Circus Maximus? Big events in that stadium. Ah, nan gran evènman sa yo. In those big events. Yo te konn mete yo, pa egzanp, la sa w ap gade, yon jan blurry, men w ap gade l. You can see it here. Si w ap gade la, se tankou yon gwo stad. Se sa yo te rele Circus Maximus. It was a big stadium called Li te pran, sik sa te konn pran apeprè 150 000 moun a 250 000 moun. This circus used to hold about 150,000 Nan mitan, si w gade l, 250,000. In the middle, nan mitan, w ap wè yon pakèt estati. You'll see many statues. Tout bagay sa yo se estati de Dye ke yo ye. All those were statues of different gods. Donk, nan epòk sa a, So in that era, yo te konn fè gwo sirk. They used to have big circus. En l'honneur de ce Dieu In the honor of that ke yo rele Dieu solèy. that they call the sun god. Donk, dans la culture romaine, In the Roman culture, lè y ap fè sirk, when they were having circuses, se pa yon evènman espòtif ke l te ye. Se te yon evènman relijye. It was a religious event. Avan l kòmanse, Before it started, w ap gen prèt, you would have priests, ou gen yon pwosesyon, or you have a ou gen procession, prèt, you have the ou gen mizisyen, you have the musicians, ou gen priyè ki fèt, you have prayers epi yo being fè done, pwosesyon an, and they made the epi y al fè game nan. And then the games followed. Lè y al fè game When nan, they did the games, si w remake la, l make, li di konsa, ap gen 30. If you notice here, it says Konsa number ke y ap 30. fè. That's how. Lè y ap fè game sa When yo, they had those games, bagay sa yo dire pandan tout jounen. These things had lasted the whole day. E anpil moun te konn mouri. And many people used to die. Nan game sa yo, nan evènman espòtif sa yo. In those athletic events. E evènman espòtif sa And those sports events vin tounen yon fòm de sakrifis turned a form into ke yo ofri a Dye a. That they offered to Èske that nou avè m deity. jiska prezan? Are you with me so far? Èske tout moun ap swiv mwen? Is everyone following me? Evènman ke yo ofri a Dye yo. The events that they offered to their deity. Mentnan, So now, donk, sa w sot li a la, le 25. So what you've just read, Donk, li make 25th. 25 desanm, It said December 25th, nesans de Invicti, the birth of epi l di, Invicti. men ki game n ap fè pou li, Says, here's n ap the game we're gonna prezante do for him. 30 game We're pou gonna li. present 30 games to Se him. tankou 30 game nan culture haïtienne, In the ou te ka di se Haitian culture, 30 seremoni lwa. it would be 30 N ap fè pou li, services that we're nou doing pral to fè the spirit. fèt We're gonna en have a l'honneur de feast ce Dieu. in the honor of that Èske on est deity. clair jusqu'à Are we présent? clear so far? Ok. All right. Kounye a, nan menm kalandriye So sa, now in that same calendar, ki parèt an ane 354. Which appeared in the year 354. Now, give me the next part of the calendar. Nan menm kalandriye sa, In that same so calendar, if you can find it and make it clear, nan menm kalandriye sa in ki that parèt same calendar that appeared nan ane 354, in the year 354, sou li tèt li, w ap wè l make on the top you see it says, Chronographie the de 354. The chronography of Sa se 354. kalandriye a. That's the calendar Kounye a, date. All right. Lè w li premye pati kalandriye a, anwo a, When you read the first part on the top of the calendar, ou wè l make 8. It says 8. Ah, Calendus, m pral eksplike w sa sa vle di. I'll explain what Calendus means. It says Apre sa, Calendus, Janus, and then Ianus. Sa vle di 8 jou, That means the eighth day, ah, 8 jou eighth des day calendes of de the janvier. calendar of the month M pral of eksplike w sa sa vle di. I'll explain what that means. 8 jou des calendes de janvier. The Alò, eighth day of the ban m calendar of eksplike the w sa. month of January. Let me Premye janvye, The January 1st, jan Women te konn konte dat. As the Romans used to count their dates. Si Women ap konte desanm, If Romans were yo te counting konn konte December, dat apati de premye janvye. They used to start the date Premye at janvye, yo January te rele 1st. premye janvye les calendes de janvier. They used to call the January 1st the Les calendes de calendar of janvier January. siyifi premye janvye. That means the 1st of January. 8 jou Now, 8 days apati from des calendes de janvier the January calendar, mennen w a 25 desanm. It leads you to December Èske nou ansanm? 25th. Are you Donk, together? premye, 8 jou 8 de days premye janvye, from January premye 1st, janvye, 1st 8 January, jou avan premye and janvye, 8 days before se 25 that, desanm. that would be December Donk, 25th. se konsa Women te konn mete dat. That's how the Romans Donk, used to li count di their nou la, days. So it tells 8 us here, jou. 8th day. A 8 jou The 8th avan day les calendes before the calendar de janvier, of January, natus, nesans, nativity, Christus, Christ, Christ, in Bethlehem, in Bethlehem, Bethlehem, Judea, Judea, an Jide. In Judea. 8 jou avan les calendes de janvier, 8th day from the calendar of sètadi January, meaning 25 desanm, December 25th, Jezi Jesus Kris. Christ. Èske sa va jiska Is prezan? that all right so far? All right. Okay. Kounye a, So now, men kote teyori a sòti. Here's where the Se nan theory kalandriye sa is from that calendar tout istwa la sòti. The whole story came out. Kounye a, gen moun ki di, Now, some people say, piske hence, kalandriye a the calendar di 25 desanm, says December 25th c'est la fête de Invenci, is the birth of Dieu soleil. The God Sun. E menm kalandriye sa tou That same calendar di too says 25 desanm, December 25th, 8 jou avan les calendes, et cetera. 8 day before the 25 desanm, c'est la naissance de Jésus. December Suiv mwen byen, wi. 25th is the birth of Li di, Jesus. piske kalandriye a di Since the calendar 25 desanm, c'est la naissance du Dieu soleil, December 25th e is the sun 25 god's birth. desanm, c'est la naissance de Jésus. And December 25th is Donk, the birth of Jesus. Therefore, donk, therefore, sa vle di kretyen yo the Christians pran has taken dat nesans the date of the Dye birth solèy la, of the sun god, epi yo adopte l a Jezi. And they adopted it for Jesus' birth. Paske kesyon Dye solèy la parèt nan paj 6 Because nan the question of kalandriye the a. sun god appears in the La page nesans 6 de in the Jezi vin parèt calendar, nan paj 12. And Jesus' birth Donk, appears yo di konsa, in page 12. ebyen, piske se nan menm kalandriye a, menm dat la, Since it's the same day, it must be. It must be, li oblije. Donk, se Dye solèy. Se tout istwa la. Pa gen ni 2, ni 3, ni 4 prèv ankò. Tout istwa la baze sou sa. All the history is based on that. Èske nou avè m? Are you with me? Pa gen lòt prèv ankò. That's it. Donk, yo di, piske nan kalandriye 354 la, ou konprann, o katriyèm syèk, donk, li parèt, c'est la naissance du Dieu soleil, epi menm dat la, li make l kòm la naissance de Jésus. Donk, cela veut dire, kretyen yo pran dat Dye solèy la, yo fè l tounen dat Jezi. And made it Jesus' birthday. Chers amis, Dear friends, ban m eksplike w yon bagay. Let me explain something to you. Ban m fè w konprann yon bagay. Let me help you understand something. Tann, avan m eksplike w, ban m di w sa. Before explaining, let me tell you this. Si w konprann sa m sot di a la, If you understood what I just told you, ou wè gon erè lojik. You see there's a logical error, a mistake. M poko antre nan istwa avan. I'm not going Si w annik tande sa m sot di w la la. If you just heard what I told you. Pou yon moun al nan yon kalandriye, ou wè de dat. For somebody to go in a calendar, you see two dates. Piske de evènman yo parèt nan menm dat. Since the two events appeared on the same day, Ou di youn sòti nan lòt. You say one came out of the other. Gon pwoblèm lojik. There's a logical problem with that. Paske kowensidans Because coincidence pa kozalite. is not causality. Korelasyon Correlation pa kozalite. is not causality. Koegzistans pa kozalite. Causality. Paske de bagay parèt menm lè ansanm, Just because two sa pa vle things di appear at youn koze the same time lòt. at the same time does not mean one causes the other. Èske nou ansanm? Are we together? Ban m ba w yon bèl ilistrasyon. Let me give you a wonderful illustration. Ann pran kalandriye ayisyen. Let's take a Haitian calendar, for instance. Ban m yon kalandriye, ban m kalandriye ayisyen. Let me show you a Ann pran kalandriye ayisyen. Can you find the picture that I gave you of the Haitian calendar? Ann pran kalandriye ayisyen. Let's take a Haitian calendar. Se kankou yon moun ta pran kalandriye ayisyen. It's as if somebody would take a Haitian calendar. Epi li wè premye janvye. And they see January 1st, Jour de l'an. The day of the year. Epi l wè menm premye janvye a tou. And they see the same January 1st too. Endepandans d Ayiti. Independence of Haiti. Ou konprann sa m di a? Do you understand what I'm saying? Epi pou moun sa di konsa, ah! The person say, well, De dat sa yo those two dates, must be connected. Yo oblije konekte youn ak lòt. They have to connect one to another. Ban m ale pi lwen avè w. Let me take you further. Premye janvye. January 1st. Si w al etidye istwa premye janvye, If you study the story of 1st January, w ap rann ou kont, you realize avan lane 46, that before the year 46 avan Jezi, AD, before Jesus, ane pa t kòmanse an janvye. The year did not start in the month of January. Ane te kòmanse nan mwa de mas. The year started in the month of March. Donk, Therefore, se an 46 it is the year 46 de l'ère chrétienne, in BCE, yon wa women ke yo rele Jules César a Roman soldier called chanje Jules kalandriye Caesar. He changed the calendar ane. of the year. Olye ane a kòmanse an mas, Instead of the year starting in the month li of fè March, ane kòmanse an janvye. he made the year start in January. Men ane pa t konn kòmanse an janvye avan. But the years did not Se start in Jules January first. César It was ki Jules pral chanje l pou Caesar janvye. who would change it to January. Poukisa l chanje l pou janvye? Why did he change it to January? Paske avan, It's because before, janvye se te le 11e mwa de lane. January was the 11th month Janvye of pa the t le year. premye mwa. January was Ou not the first kòmanse an month. mas, You started in March. Mas te premye mwa. March was the first Ou ale, month. And then you go. Epi fevriye te 12e mwa. And February was the 12th Epi month. janvye se te 11e mwa l te ye. And January was the 11th month. Kounye a, So now, Jules César Jules Caesar, the king, pral pran janvye, he would take January, l ap fè l tounen premye mwa. He would make it the first month. E pou ki rezon? Why? Paske Because te gon dye ke yo te rele Janus. there was a god named Janus. Janus, c'était le dieu des transitions. Janus was the god of the transition. C'était le dieu des ouvertures. He was the god of the opening. Donk, Jules César So Jules Caesar, te vle onore Janus. He wanted to honor Janus. Donk, li retire premye mwa de lane an mas. He removed the first month, Epi l the month mete l of an March, janvye, and he put it in an January l'honneur de Janus. in honor of Janus. Èske on est là jusqu'à Are we présent? here Èske nou la? so far? Are you Ok. listening? All right. Kounye a, remete kalandriye a pou mwen. Now show me the calendar. Kounye a, se tankou yon moun ta pase, It's as if somebody would come by epi l ta tonbe sou kalandriye. and they stumbled on the calendar, Li wè kalandriye a make, and the calendar would mark 1ye janvye, jou de l'an. January 1st, date of the year. 1ye janvye, endepandans d Ayiti. Independence of Haiti, January 1st. Epi moun sa di, And that same person would say, ebyen, rezon k fè Ayiti selebre endepandans le 1ye janvye, The reason se paske yo te bezwen onore le dieu Janus. It's because they wanted to honor the King Janus. Sa fè sans pou ou? Does that make sense to you? Rien à voir. It has nothing Rien to à do with voir. it. It has nothing to do Rien à voir. Nothing to do with the Se yon koyensidans li ye. It's a coincidence. Koyensidans It's a pa coincidence. kozalite. It's not causality. Koyensidans pa kozalite. Coincidence is not Koegzistans pa Ayisyen pa selebre pou endepandans 1ye janvye pou yo te selebre Janus. Nou fè l 1ye janvye paske nou genyen batay de Vètyè le 18 novanm. E Fransè yo kite Kap Fransè le 29 novanm. Donk, nou te bezwen 1 mwa pou nou gentan ekri endepandans, fò n te ekri, kòman te ka la, l'acte de l'indépendance. Nou te bezwen 1 mwa pou nou ekri l'acte de l'indépendance. Apre sa, mesye yo, pou yo pran sa yo te genyen Okap avèk tout lame a, pou y al Gonayiv, yo te bezwen 1 mwa pou yo fè tout preparasyon sa yo. Il arrive que It happens that li vin tonbe 1ye janvye. It fell on January 1st. Men l pa t gen anyen pou l wè avèk Janus. But it had nothing to do with Janus. Èske nou avè m, hein? Are you with me? Èske nou wè Do you see kòman yon moun, how one ou ka person, parèt yon kalandriye, ou wè de dat, you can see a epi ou two mete dates yon on a istwa calendar, ki pa genyen anyen pou l wè and youn you avèk put lòt. one story that has one nothing to do with the other. Èske nou ansanm, chers amis? Are we together, dear friends? Èske nou konprann sa m ap di a? Do you understand what I'm saying? Ok. All right. Donk, se sou de dat sa yo. Paske de dat sa yo Because those two dates parèt nan menm kalandriye. appear on the same calendar, Epi gon moun ki vini avèk teyori and sa. somebody came with his own theory. E m pral eksplike w pli ta ki lè teyori sa parèt. And later on, I'll explain when that theory came. Paske li pa parèt twò lontan. It didn't show up too long ago. Se de la l sòti. It is there. That's where it Mentnan, started. tande. So now, listen. Pou w ta di For you to say ke that kretyen Christians selebre 25 desanm celebrate December 25th akoz di dieu solèy, because of the sun li pa god, ka sèlman se de dat nan kalandriye ki parèt nan menm lè. It can't be because of the Fò two dates ta that appear in jwenn the same yon calendar at the same dokiman time. ekri You'd have to find de a written lepòk document at that era kote yon kretyen te di, where a Christian said nou te adopte that we adopted dat dieu solèy la the date of the sun pou tèl god rezon. for this reason. Dokiman konsa pa egziste. Such a document Pa gon does not grenn exist. dokiman There's not ki di sa. one document that says Èske nou tande sa m ap di a? Did you hear what I said? Pa genyen okenn dokiman istorik There is ditou, ditou, There's ditou, no historical document ki di at all kretyen te that adopte Christians 25 adopted desanm December nan men 25th Dye Solèy. from Sa the pa sun god. egziste. That doesn't exist. Fò ta gen dokiman You need to have de documents lepòk. of that era. Pa genyen. There's Zewo, none, no zewo. such, there's Se sèlman zero. kalandriye sa ki egziste. Only this Zewo calendar bagay. exists. Zero at all. Mentnan, menm si kretyen yo pa ta. pa ta gon kretyen ki te di nou adopte dat la. Even if there was no Christian that said we adopted that Ann nou di moun kretyen ki te adopte dat la, Let's say the Christians who adopted that date pa t vle di yo adopte l nan men Dye Solèy. did not want to admit that they adopted the sun god's Men kanmenm, But nevertheless, si gen kèk kretyen k t ap adopte, if there's some Christians who Men kanmenm, adopted it, but never, gen anyhow, kèk kretyen ki t ap sèvi Bondye tout bon. There are some Christians who really serve Lè God. yon valè kretyen adopte, When a group of them pou yon lòt adopted it, pati denonse sa k adopte yo, for another part pou yo di, mesye, nou adopte Dye Solèy, n ap selebre l. That you're celebrating the Sa vle di, menm si moun ki ta adopte l yo That means those pa t dokimante sa, if they did not men fò document ta it, jwenn lòt kretyen k ap kritike yo, pou yo di fèt ou adopte a, se yon fèt de Dye Solèy. Dokiman konsa Such a pa document does not egziste. exist. Ou vle di m nan yon anpi You're trying to tell me in the whole kote gen empire, dè milye de kretyen, epi dè milyon de kretyen, epi yo leve, yo kòmanse ap adore Dye Solèy, epi pami milyon kretyen yo, pa gon grenn kretyen ki denonse, ki... Pale avè m non. Talk to me. Fò dokiman sa ta pwodui. The document had to come out. Fò ta pwodui yon dokiman You'd konsa. have to produce such a Nada. document. Nada. Dokiman konsa pa egziste. Such a document did not exist. Ann nou di kretyen yo Let's say those Christians pa ta vle, would not have wanted. yo, ann nou di kretyen yo ta adopte Dye Solèy la. Let's say the Christians did adopt Epi the yo sun menm yo god's pa ta birth, vle admèt li. and they wouldn't admit Oubyen it. youn pa ta vle kritike lòt. Or one did not want to criticize the other. Men, But menm payen, even the pagans, menm payen even the pagans ta dwe kritike kretyen yo. should have criticized the Si Christians. kretyen yo pa ta dwe admèt li, men payen ta dwe di, mezanmi, gade moun ki di yo ap adore le seul vrai Dieu. Ou pa janm wè sa, lè w devan payen, You ever seen when you're in front yo of mèt ap joure w pou levanjil. They may curse you for the gospel. Premye manti w bay, The first lie you tell, premye move mo k sòti nan bouch ou, epi yo di konsa, te kwè pwotestan w ye, te kwè w di w konvèti, te kwè w di w, men payen se premye moun ki la pou akize w First person to point lè w their fè yon finger at bagay you mal. when you do something wrong. Comment se fait-il? How is it that Èske gon dokiman istorik ki montre ke payen, ke menm payen te akize kretyen ke yo adopte Dye Solèy? Nada! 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 Zewo! Zero, nothing at all. E krisyanism And Christianity te gen kritik li. has its own critics. Il y avait un Julien, yo te rele l Julien Laposta. There was a man named Julian Laposta. Se te nèg ki te renmen kritike. He was one who loved to criticize the Christians. Katriyèmman, Fourthly, menm si even if payen pa ta kritike, pagans didn't criticize, men lè kretyen but when the Christians pran Dye Solèy nan men Women, would take their sun god from the hands of the Romans, fò Women yo ta di, the Romans would have to say, fò gen kèk Women ki ta konplenn, some of the Romans ki pou would ta have to di, kòman complain, fèt nou pou to nou say, depi lontan, how are we celebrating epi our nou own vini feast, nou adopte fèt mwen, and you came to adopt epi our nou own vin feast? fèt, nou vòlò fèt nou yo, You stole our own epi celebration ou from vin fè us. fèt nou yo tounen fèt pa w. You made our celebrations Men fò yours. gon moun ki ta konplenn kòman w fè vòlò fèt nou. Somebody would have to complain and Èske say, on est how là? did you steal our own celebration? Are you here? Pa gen okenn. There was none. En d'autres termes, In other il n'y a words, aucun there is none, document no document, historique historical ki document pwouve that proved ke kretyen that the Christians te pran Dye Solèy yo te adopte. adopted the sun god and Sèl as bagay their ki own. genyen se de dat sa yo ki pa t nan kalandriye a. The only thing you have is the those Epi two yon moun dates in vini the avèk calendar. teyori sa. And somebody came with.